Ou di m gon gwo tou. Bagay sa si w wè m mouri se li menm. Ou fè videyo avèk yon komedyen, m pa bezwen lonmen non moun nan. Lè m ka lonmen non l, moun yo ka al chache l sou entènèt la. Ou fè yon videyo avèk Tòk Chòv, kote w ap di moun yo konsa, o, tou m fon, o, m gon gwo tou mezanmi, yon timoun m ye. Menm si m t ap fè bagay, kilè pou fenèl ou m t ap gen gwo tou sa? M pa t ap janm gen gwo tou sa. Ou mache di tou ou fè videyo a, menm si w pa t pale, m ap di bagay la. Mwen m pap antre nan afè moun. Men afè yon gason rete ap di yon fanm tout kalte mo sa yo epi pou bezwen fanm nan apre a, sa pa nesesè. En en, sa pa nesesè nan okenn gason pa sipoze ap di fi nenpòt mo. E fanm nan di tou videyo ki te pran lari a se pa li menm. Èske w te konn videyo sa deja oubyen w potko wè l? Si w potko wè l, abòne ansanm avè m epi di m voye l pou ou. Pou w verifye pou wè èske se manzè oubyen èske se pa manzè. Ekri m sou Messenger kounye a la, kounye a. Men abòne ansanm avè m, si w pa abòne ansanm avè m, m p ap voye l pou ou. Abòne ansanm avè m sou Facebook kounye a sou paj w ap gad videyo sa, epi di m ou bezwen wè videyo a pou w konn èske se manzè vre oubyen èske se pa manzè vre.